Zanmi ki wo, tokay ki wo nan tout kat kwen peyi a, e ou menm tou k ap swiv emisyon sa a aletranje, yon gwo salitasyon pou ou. Ou konnen kounye a la se dezyèm sòti emisyon Ann Pale ki wo ki ap antre lakay ou. Nou p ap bliye salye tout ekip Biwo Nasyonal ki wo, tout ekip konak lan ki se Konsèy Nasyonal ki wo, tout rejyon, tout gwoup lokal ki gen pou misyon pou yo kapab ansenye tout jèn nou yo anndan legliz la e pou sosyete a. E jodi an nou pote dezyèm sòti emisyon Ann Pale ki wo. Nou p ap bliye, jodi an gen yon bagay ki espesyal. Nou pote yon bèl bagay espesyal pou ou. Yo nan kwizin nan, nou p ap rete twòp, men n ap raple w, pa bliye, ale sou paj Facebook lan, tape Mouvman Ki Wo Ayiti an kreyòl, abòne ansanm avèk paj lan, like paj lan, ale tou sou YouTube, klike Ki Wo Ayiti, w ap gen chans jwenn tout sòti emisyon sa. Nou p ap rete twòp, mèsi anpil paske ou pral gade ansanm sa k pral pase nan kwizin nan. Bonjou, bonswa tout tokay ak zanmi ki wo Ayiti. Jodi a, nou rantre nan dezyèm ribrik pa nou an ki se Konfiman pa m ki wo. Nou deja konnen Konfiman pa m ki wo se yon ribrik kote n al chache konnen kòman ki wo yo t ap viv moman konfinman an. E jodi a, nou nan pawas Sent Antwàn de Padou, kote n pral resevwa yon tokay, yon zanmi, kote ke li pral eksplike nou kòman gwoup li a te fonksyone pandan moman konfinman an. Salitasyon pou ou tokay. Bonjou tokay. Donk nou kontan avè w jodi a, e deja èske w ka prezante w pou tokay yo? Byen, mèsi. Non pa mwen se Montilus Evens, chèf de gwoup Kiwo Sent Antwàn de Padou, avni gwoup la, se manm Kadeka Pòtoprens. Se yon plezi e maten an pou ke mwen menm kòm chèf de gwoup Kiwo Sent Antwàn, m prezan sou plato a avèk ribrik Konfinman pa m ki wo. Donk mwen kontan e maten an. Ok, donk èske w ka di nou pou zanmi tokay yo kilè Kiwo Sent Antwàn de Padou te fonde? Kiwo Sent Antwàn de Padou pran nesans 6 mas 88 e nan pawas Sent Antwàn de Padou. Ok, nou konnen nan moman konfinman an, bagay yo te yon ti jan difisil, kontak yo sitou. Di nou, kòman gwoup Kiwo Sent Antwàn de Padou te viv moman sa a? Bon, pou moman konfinman an, e jan legliz la li menm li pa te an aktivite, donk mouvman an te oblije kanpe tout aktivite Kiwo yo. Donk, e se menm jan tou pou Kiwo Sent Antwàn, nou te oblije e kanpe pandan peryòd konfinman. Donk, moman konfinman an se yon moman ki kote Kiwo yo, nou pa t ka rankontre, reyini jan pou nou te fè aktivite nou, ki toujou enpòtan pou lavi gwoup la. Men gras avèk mwayen de kominikasyon, gwoup WhatsApp ke nou kreye nan gwoup la, ni pou dirijan yo, ni pou ekipye yo, sa te pèmèt ke nou te an kominikasyon. Epi kòm nou pa twò lwen tou e nan zòn nan, nan kominote kote nou ye a, gen kèk kiwo, donk nou te konn pafwa rankontre tou e sou wout nou, byenke nou pa t rankontre pou fè aktivite, men nou te toujou gen nouvèl e majorite gwoup la, sitou sila yo ki te rete Pòtoprens, ki pa t ale an pwovens. E menm sila yo ki t ale an pwovens tou, nou te, gras a mwayen de kominikasyon, nou te toujou an kominikasyon avèk yo pou nou te konn kijan yo ye. Ok, donk nou konnen deja kòman efektif dirijan yo ye? E nan Kiwo Sent Antwàn nou gen yon efektif la nan tout aktivite n ap fè. E pou manm yo, nou nan 70 a 80 e manm ki genyen nan Kiwo Sent Antwàn. Ok, 70 a 80 manm, se deja yon bon kantite. E aprè konfinman an, èske nou retwouve tout gwoup la e kòman nou travay? Paske m konnen mouvman an, li lanse ouvèti l lan depi 9 out. Men nou menm, epi avèk anpil prekosyon, avèk anpil restriksyon ke n mete, di nou kòman reyinyon yo kòmanse fèt. Bon, pou Kiwo Sent Antwàn, nou kapab di, e pou le moman, nou poko reyini avèk ekipye yo. Men kò animatè a, nou reyini nou menm chak dimanch nan sousi pou nou fè planifikasyon pou nou kapab reouvèti gwoup la apati de 6 septanm k ap vini. Donk, kòm nou te gen nan kalandriye nou aprè kan, nou toujou bay yon ti konje, donk se te moman sa nou ta pral fè reouvèti gwoup la. Donk kòm konfinman te vin mete pye, donk nou menm nou pran tan sa a, nou menm o nivo kò animatè a, nou pran tan sa pou nou fè planifikasyon yo, gade kijan n ap obsève mezi ke mouvman li menm li mande, mezi baryè yo, e ki dispozisyon n ap pran nan seksyon yo pou kapab rann ke ebyen nou evite e pwopagasyon e maladi kowonaviris la nou konnen ki toujou la o nivo gwoup la. Donk se sa k fè apati de dimanch k ap 6, donk gwoup la, tout gwoup la an jeneral ta dwe fè gran reouvèti l ansanm avèk ekipye yo, men nou toujou kenbe ekipye yo an alèt gras avèk gwoup nou, e legliz la tou nou rankontre avèk yo, donk e y ap mande sa pou nou retravay, men nou di yo n ap travay, men ki mezi, men ki preparatif ke n ap fè avan ke nou, ebyen, fè apèl avèk tout ekip yo. Epi nou gen pou n fè reyinyon avèk paran yo tou, pou nou montre paran yo ki mezi ke nou menm nou vle pran pou yo akonpaye nou, jan yo toujou konn fè sa o nivo gwoup Kiwo Sentèn. Ok, donk 10 dirijan, se deja yon bon ti kantite dirijan k ap travay nan Kiwo Sent Antwàn de Padou. E di nou, nou konnen deja kach ne a se yon bagay ki obligatwa nan moman ke nou gwoup yo reyini yo. Di nou kòman sa ye, èske Kiwo Sent Antwàn de Padou fè kach ne pa l, ou di mwen se kiwo yo k ap vin ansanm avèk kach ne pou kanp la? Byen, o nivo Kiwo Sent Antwàn de Padou, nou gen ekip yo nou te konn rankontre, nou toujou ap sansibilize yo sou kesyon kach ne a. Epi gen dispozisyon tou ki pran nan kò animatè a, paske mwen menm, mwen se youn nan moun ki konfeksyone kach ne kòm chèf de gwoup, ki te gentan pran mezi ap fè preparatif nan kesyon kach ne a. E pandan n ap sansibilize timoun yo pou yo pote l, men nan rankont yo, nou menm o nivo kò animatè a, n ap gen de kach ne an rezèv, an ka ou nou ta wè gen de ekipye ki pa genyen kach ne pou nou kapab, ebyen, ba yo kach ne. Donk se kach ne ke mwen menm kòm chèf de gwoup e k ap konfeksyone. Donk jan m te kòmanse fè sa e pandan moman e kowonaviris la. Bravo, dirijan Montilus, e nou wè deja se yon gwo talan, se li menm k ap fè kach ne pou Kiwo Sent Antwàn de Padou. E deja si chak gwoup te ka fè sa, si yo gen koutirye, koutiryè, yo te kapab omwen ba yo koud kach ne pou timoun yo, yon fason pou yo kapab vrèman pwoteje yo kont kowonaviris la. Men di nou, chèf Montilus, aprè konfinman an, ki pwojè gwoup lan pandan nou pral ouvri le 6 septanm, men ki pwojè gwoup la genyen menm pandan ti rès mwa sa yo? Bon, pandan e nou ouvèti a, donk nou gen dè aktivite, pa egzanp lakay nou, nou toujou gen yon fason ke nou fè yon reyenskripsyon pou timoun yo, pou nou konfime sa ki la yo, pèmèt ke nou pran, repran enfòmasyon sou yo, epi enskripsyon pou nouvèl ekipye petèt ki vle entegre gwoup la, donk se dè bagay ke n ap fè. Epi nou pral gade ki aktivite ke n kapab reyalize. Pa bliye, mouvman vi avèk konfinman, gen anpil aktivite ke yo mete restriksyon sou yo, de sòti, de piknik, men nou pral fè yon travay de plis de sansibilizasyon o nivo gwoup la, paske l ap difisil pa rapò avèk mezi ke mouvman li menm li pran pou nou pa fè de deplasman, men sou plas, gen de aktivite ke n kapab fè avèk timoun yo, sitou atelye de sansibilizasyon e sou kesyon kowonaviris la, donk pou pèmèt ke timoun yo konprann ki sa l ye, chèche de moun, nou te kapab di de espesyalis, se sa n gen nan plan nou pou vin fè fòmasyon ansanm avèk yo, donk e sou kesyon sa pou rann ke timoun yo kapab, ebyen, pran kowonaviris la an konsiderasyon epi travay pou yo kapab e pwoteje tèt pa yo. Ok. E nou konnen deja, 60 an se demen, mèdi, mwa novanm si Dye ve, mouvman an ap gen 60 an depi l te antre ann Ayiti, se te an 1960. E nou konnen tout gwoup, tout dyosèz ap prepare yo nan moman sa a pou fete yon 60 an ke du jamais vu. Men malerezman, kesyon kowonaviris lan fè ke anpil pwojè ki te gen pou reyalize p ap kapab reyalize o nivo dyosèz yo. Men kanmenm, m konnen chak dyosèz ap prepare pou yo fete. Men nan nivo pa nou, kòman nan staf dirijan an, kòman nou wè motivasyon an ye pou 60 an? Bon, pou 60 an nou te kapab di kowonaviris la vin yon ti jan e demotive de aktivite petèt chak gwoup e chak dyosèz li menm li te genyen. Men nou menm bò kote pa nou, nou toujou rete mobilize. Nou toujou rete mobilize. E dè aktivite ke nou te prevwa, pa egzanp, Jeni Kiwo ke nou abitye fè, e nan peryòd sa ke nou t ap fè dè aktivite an prelit de 60 an, espektak ke nou toujou gen nan kalandriye nou, sitou nan peryòd sa ke nou t ap fè. Men, e kowonaviris la vin yon ti jan kapab redui nan aktivite nou yo. Men nou toujou rete mobilize epi n ap tann tou enfòmasyon o nivo dyosèz la, kisa k ap fèt, kijan aktivite yo yo menm y ap dewoule. Byenke nou konnen kowonaviris la vin, ebyen, ralanti de preparatif aktivite yo, men nou menm ki o Sentantwàn, nou rete, n ap tann e sa k ap fèt pandan bò kote pa nou, n ap gade ki aktivite ki k ap pi bon nan moman ke n kapab mete sou pye pandan n ap pran tout prekosyon ke n dwe pran yo pou evite pwopagasyon e kowonaviris la li menm ki toujou la. Men nou ap rete mobilize paske 60 an, donk li konsène tout kiwo e nan tout peyi a e sitou nou menm ki nan dyosèz Pòtoprens. Ok, Montilus. E nou konnen deja, e kiwo a, pa gen kiwo san legliz, pa gen kiwo. Kòman nou te fè pou nou te viv lafwa nou pandan nou tout te konfine e ki aktivite te mete kesyon de lapriyè, de sansibilizasyon sou kesyon lafwa avèk timoun yo? E nou menm o nivo gwoup Kiwo e Sentantwàn, pandan konfinman an, se vre pa t gen aktivite sòti vini legliz paske legliz te fèmen, men sitou nan kò animatè, nan kò dirijan Kiwo Sentantwàn, nou te mete des activités de prière. Pa egzanp, pandan mwa me, donk nou te gen yon nevèn ke nou te kòmanse, ki te kòmanse apati de 19 jis rive a 27 pandan fèt Imakile a, nou te gen yon nevèn. Pandan, ebyen, peryòd tou e fèt de Notre Dame de l'Assomption an, nou te gen yon nevèn ke nou te fè tou. Donk, alò nevèn nan, se sou gwoup WhatsApp kò dirijan ke nou fè li. Nou gen de dirijan ki aletranje, ki Ozetazini, ki Brezil, ki patisipe ansanm avèk nou. Donk, nou te pran tout moman sa yo, pandan nou p ap rankontre ak timoun yo, n ap sansibilize yo, men nou t ap lapriyè tou. Paske nou pwofite dè okazyon, okazyon fèt yo, nou menm pou nou fè dè nevèn. E nan moman la, nou gen yon selil de priyè nou kreye ki vin bokou pli laj. Lè nou di bokou pli laj la, pa gen sèlman dirijan Kiwo Sentantwàn, men gen dè ansyen dirijan, dè zanmi Kiwo Sentantwàn ki mande pou nou lapriyè pou yo. Donk, nou vin gen yon selil de priyè ke nou elaji, nou entegre lòt zanmi sa yo, ansyen dirijan yo, ladann tou nan moman sa. Donk, chak swa, apati de 9 è, donk, nou lapriyè. Donk, se konsa nou te viv moman lafwa nou nan Kiwo Sentantwàn. Donk, nou pa t rete legliz fèmen epi nou kite lafwa nou tonbe, men nou te toujou ap nouri l atravè de moman de priyè sa yo ke nou te pran e nou te fòme ansanm pou nou te kapab toujou lapriyè ansanm avèk ekipye yo e nou menm o nivo kò animatè a sitou. Ok. Donk, ou konnen nou nan kesyon lapriyè, nou ap rive dirèkteman nan kesyon kire a. Nou konnen yon kire se yon omonye lokal li ye pou gwoup kiwo yo. E di nou kòman relasyon dirijan yo, kiwo yo ye ansanm avèk omonye lokal nou ki se pè kire oubyen klèje pawasyal la? Bon, nou menm nou kapab di, o nivo Kiwo Sentantwàn, petèt kontrèman a kèk lòt gwoup ke nou konn byen tande, nou kapab di depi fòmasyon gwoup la jiska jodi a, Kiwo Sentantwàn toujou gen de bòn relasyon avèk kire nou yo, diferan kire ki pase. Donk, pou moman la, nou gen Pè Valon ki se kire nou, donk ki toujou la ap kolabore ansanm avèk nou e ki renmen gwoup la, ki renmen gwoup la, ki renmen timoun yo nan fason ki ap travay o nivo pawas la, donk ki gen bòn kolaborasyon avèk nou e ki toujou tenas ke pou nou toujou mete l okouran de tout sa ke n ap fè. Donk nou toujou fè sa, de tout aktivite ke nou gen pou nou antreprann. Donk nou toujou al chita ansanm avèk li pou nou di l ebyen vwala, e men kisa pou nou fè. Dayè se yon moun tou depi lè l te abe nan pawas la, ki te abitye ale nan kan e avèk Kiwo Sentantwàn, donk ki abitye jiskaske l vin kire jodi a nan pawas la. Donk nou gen trè bòn kolaborasyon avèk li. E se yon papa nou te kapab di, yon gid espirityèl nan pawas la pou nou e ki travay de kolaborasyon avèk nou. Donk tout sa nou fè se ansanm avèk li pou pèmèt ke gwoup la li menm li toujou ap mache. Donk e nou pwofite okazyon sa tou pou nou e piblikman pou nou remèsye kire nou pou jan ke l konprann nou e pou asistans ke l toujou pote ansanm avèk nou o nivo pawas Sentantwàn de Padoue. Ok, nan non Kiwo Sentantwàn de Padoue e nan non tout mouvman an, n ap di Pè Valon kenbe la, rete fèm ansanm avèk Kiwo yo, paske nou vrèman bezwen sa lè nou gen yon pè ki konprann mouvman an, ki konprann gwoup yo, ki antre nan relasyon an dirèkteman. E deja, nou omonye lokal, se li menm ki premye responsab gwoup la nan pawas la. E di nou, ki dènye mo ou ta gen pou bay pou tout kiwo yo, sitou nan okazyon nou pral fete 60 an, di nou, bay yon dènye mo. E dènye mo m pou tout kiwo yo atravè peyi a, ke kiwo ki aletranje, ke kiwo ki ann Ayiti. Donk, n ap di yo mouvman Kiwo Dayiti se yon bèl mouvman. An nou mobilize pou 60 an kapab yon 60 an ki pase byen, malgre kowonaviris la e diminye anpil de sa ke nou ta dwe fè, rejyon yo, aktivite ke yo genyen. Men n ap di kiwo yo, an nou kenbe flanbo mouvman pi wo, an nou travay pou nou fè valè e mouvman kiwo, ebyen, Dayiti, pou l rete sa l ye a, e pou nou fè plis pwogrè, e pou vizibilite mouvman an atravè peyi a, atravè mond lan, pou mouvman Kiwo Dayiti rete yon mouvman ki pi bèl e pi bèl mouvman ke nou te kapab genyen e sou fas tè. Mèsi dirijan Montilus paske w te reponn prezan nan ribrik pa m ki se Konfinman pa m Kiwo e nan emisyon Ann Pale Kiwo. Se yon plezi jounen jodi a pou n te prezante w ribrik sa. Mèsi tout moun, rete branche sou paj Mouvman Kiwo Ayiti e sou paj YouTube lan ki se Kiwo Ayiti. Donk n ap kwaze yon lòt fwa. Dans tes mains, un peu de joie, mets dans ton cœur un peu d'amour, mets dans tes yeux un peu de vie. Viens partager et chanter avec nous. Mets.